Ok, m ap di bonswa, bonjou a tout moun k ap swiv mwen sou Romelis Pro e Romelis Giovanni. Donk, yon gran salitasyon a nou tout. Mezanmi, ma famille, kòman nou ye? E m fè ti videyo sa jis pou m felisite tèt mwen e pou m remèsye Bondye tou. M ap di l mèsi pou gran jou sa ki te 2 desanm li fè m pase an byen, ki se dat anivèsè m. M ap di happy birthday to me. Mèsi a chak moun ki te swete m sa tou. E bon konba 2021 e ak tout rès ane ki gen pou pase yo. Mèsi Granmèt. Mèsi Isa. Mèsi Yeshua. I love you God. Tout Ayisyen, m swete nou met tèt ansanm pou nou viv ansanm, pou nou chanje mantalite nou, pou nou gen yon demen miyò. Paske desten nou, avni nou, li nan men nou, li depan de nou. Menm jan chak Ameriken di, American first, fòk nou tout konnen tou pou nou di, Ayiti avan tout. Haiti first. Fòk nou tout di l osi, menm jan Ameriken an kwè nan tèt li, Chinwa a kwè nan tèt li. Yo priye Bouda, men nou menm, fòk nou kwè nan tèt nou tou. Pou nou di, Ayiti avan tout, ann retire enterè pèsonèl nou. Pou nou di viv Ayiti, viv Ayiti, viv Ayisyen, viv lang ayisyen an, ki se kreyòl nou tout pale. Lang ki reyini nou, lang manman nou, lang papa nou. An nou pwone li, an nou ba li valè li ak sa li merite. Ayibobo pou tout Ayisyen patou dan lemond. Mwen swete nou mete tèt nou ansanm malgre tout ane sa yo ki pase de 1986 a nos jours ke anyen pa chanje. Se toujou vye imaj kritik bagay sa yo n ap pwojte vè lemond. Donk, apati de 2021 sa, nan fen 2021 sa pou antre 2022, m ta swete nou chanje mantalite nou, bay yon lòt imaj avèk mond sa. Mwen avè nou tout e mwen renmen nou tout. Ayibobo pou tout Ayisyen. I love you.